E genyen, depi yè, lame dominikèn arete ansyen majistra Ralph Youri Chevry, ansyen majistra Pòtoprens, nan Dabon, nan lokalite ki rele Restorasyon. Ansyen majistra Chevry, li jwenn arestasyon l ak 3 lòt moun, pami yo 2 polisye. Li te gen 3 zam nan machin nan ki ilegal, epi anviwon 30 milyon peso, ki egal anviwon 500 mil dola ameriken, daprè jounalis Yves Marie Chanel. Nan entèvyou l bay Radyo Kiskeya, jounalis Yves Marie Chanel fè konnen lame dominikèn kenbe Youri Chevry pandan yo t ap eseye travèse fwontyè a san papye. Aprè envestigasyon, detni yo transfere nan prizon Santo Domingo, daprè jounalis la. Yves Marie Chanel fè konnen lapolis repiblikèn pa gen entansyon voye majistra an Ayiti akòz aspè politik ki genyen nan dosye a, malgre yo fè enfraksyon nan travèse fwontyè a san papye ak zam ilegal. Yves Marie Chanel te nan mikwo Laury Louis Jeune. Enfòmasyon ke m konfime bò kot lame dominikèn, arestasyon fèt yè apremidi, se 14 fevriye, nan zòn Restorasyon. Restorasyon se yon lokalite ki depann de la pwovens de Dajabón, ki a apeprè 2 kilomèt de yon antre fwontyè ki rele Ti Lori sou Ayiti, ki bay sou sa k Alasous. Se sou wout entènasyonal la ke Ti Lori a ye. Donk se nan zòn sa la, nan zòn Ti Lori a, y arete 4 moun. Se pa sèl mesye Chevry arete, arete Youri Chevry avèk 2 polisye, avèk yon lòt sitwayen ayisyen. Yo te rantre an tèritwa dominiken nan yon machin, san yo pa t gen papye, e yo te gen zam tou, ki pa te gen papye. Se 2 pistolè Glock avèk yon pistolè, yo, nan lang panyòl la, yo di Ruger. Bon, m pa konn kisa li ye egzakteman, men Glock la, tout moun konnen sa Glock la ye. Yo gen 2 Glock avèk yon Ruger. Donk yo rantre nan tèritwa dominiken e jodi a la mwen konfime tou yo te jwenn apeprè yon valiz, yon sòt sa yo rele mochila an espanyòl, ki se yon sakodo ki timoun yo konn al lekòl ki gen bandoulyè yo, ki te plen lajan ameriken ke sous la di ki ta ka evalye, m bay sa tou sou tout rezèv, apeprè 30 milyon de peso, sa vle di yon ekivalan prè de 500 mil dola ameriken. Donk, yo te pase nwit la nan Fòtalesa Bèlè a nan Dayabonn, e yo te pase sou envestigasyon Direksyon Nasyonal Envestigasyon ki rele DNI. E a midi a, yo voye 2 elikoptè al chèche yo. Yon elikoptè al chèche yo Dayabonn a midi a pou mennen yo Santo Domingo. 2 elikoptè de lame dominikèn. Donk, se yon arestasyon ki rive nan pi wo nivo jiska prezidan de la Repiblik la. Donk, selon enfòmasyon ke m genyen tou, pa gen okenn siy ki montre ke yo kab voye moun sa yo tounen an Ayiti, an rezon de karaktè un petit peu délicat de sikonstans ki antoure e tout evènman sa yo. Donk, si nou konprann byen, ansyen majistra Youri Chevry ansanm avèk lòt moun sa yo, yo jwenn arestasyon yo, non se pa paske majistra te gen yon avi de rechèch dèyè l, men se paske yo t ap eseye pase fwontyè la ilegalman. Se pa pase fwontyè ilegalman, paske si w te konn wout entènasyonal la, ou t ap konn konfigirasyon an. Wout entènasyonal la, se kote yo rele Ti Lori a, wout la, si l te asfalte, selon sa prezidan Vincent avèk prezidan Trujillo te konvni pou yo te fè wout sa, yo pa janm fè l. Si l te asfalte, se liy jòn ou wè ki konn separe wout yo, se li ki t ap fwontyè a. Donk se yon wout ki pou 2 peyi yo. Mentnan, lè w ap rantre sou wout entènasyonal la, pwent wout entènasyonal la nan sid, li debouche sou yon lokalite dominikèn ki rele Pedro Santana. Lòt pwent wout entènasyonal la nan nò, debouche sou Ti Lori bò kote ayisyen e avèk Restorasyon di kote dominiken. Donk, si w ap rantre du nord au sud oubyen du sud au nord nan wout entènasyonal la, si w pral antre nan tèritwa dominiken an ankò, fò w gen yon lese-pase youn nan pwen sa yo kote w rantre a ba ou pou renmèt nan pwen w ap sòti a. Donk, yo menm si yo rantre nan Ti Lori, yo p ap gen papye sa a, paske yo soti sou tèritwa ayisyen, yo rantre sou wout la e yo pral parèt sou rantre nò wout la an tèritwa dominiken a Restorasyon. Ò, si yo pa gen papye, yo p ap kite yo antre. Donk, si yo pa kite yo antre, yo antre, se kòmsi yo rantre de manyè ilegal an tèritwa dominiken. Ou wè sa m di w la? Donk, se sa ki ka rive yo, m panse. Youri Chevry se yon ansyen majistra ki gen yon avi de rechèch dèyè l, e nou ap gade kòman laprès dominikèn li menm, li gentan ekri sou sa ki pase a. Arestasyon Youri Chevry an, yo pale tou de yon moun ki gen pèsekisyon. Di nou kisa ki ka fèt kounya a nan dosye sa, piske se pa nenpòt ki yo annik pran paske l pa t gen yon papye pou l te travèse, se ansyen majistra Youri Chevry ki deja gen yon avi de rechèch dèyè l. Kisa ki ka fèt nan dosye sa kounya? Èske gen negosyasyon ki kòmanse fèt? e bò kote Lapolis Nasyonal Dayiti avèk lapolis nan Repiblik Dominikèn, epi ki swivi k kapab fèt nan dosye sa, paske jan ou sot pale nou la, yo poko vrèman gen entansyon remèt majistra a bay Lapolis Nasyonal Dayiti, piske yo transfere l Santo Domingo. E dosye sa a, si l te yon dosye senp, tankou li pa t gen kesyon politik ladan l, yo t ap trete l kòman tankou yon bagay de tribinal de dwa komen, yon sòt denfraksyon. Paske w gen de enfraksyon ladan l, gen, premyèman, antre sou tèritwa a san ke w pa gen papye legal pou li, se yon kesyon ki lye a kesyon migrasyon ilegal. Sa se yonn, la yo t ap depòte moun yo dirèkteman ann Ayiti. Dezyèm ka a, se rantre sou tèritwa peyi a avèk zam ilegal, ou pa gen otorizasyon pou li, la ou ta pral nan prizon. Ou wè, menm si te gen depòtasyon, kòm te rele imigrasyon ilegal la, men ou ta pral nan prizon paske ou rantre avèk zam ilegal la. Ou t ap fè prizon an Repiblik Dominikèn avan yo ta voye w tounen ann Ayiti. Men mentnan nan ka sa a, e gen yon aspè politik ladan l. Yo kab konsidere petèt yon aspè de azil politik si yo fè demann dazil politik. Etan done ke gen yon bann lòt evenman otou de moun sa yo a ki lye a de kesyon politik ki sansib, yo kapab vin trete l, oubyen si yo fè demann tou dazil politik, yo ka pran avoka. Si yo pran yon demann dazil politik, yo kapab trete ka a diferaman. Men sa pral depann de plizyè bagay, de lekti ke gouvènman dominiken an fè de sitiyasyon an Ayiti, de rapò gouvènman dominiken an gen avèk rapò Ayiti a, e yon twazyèm eleman ki kab antre an kesyon, se Lèzetazini. Èske Lèzetazini gen yon bagay pou l repwoche mesye sa yo, si l pa genyen l, si l pa entèvni nan kesyon an? Paske pa bliye ke La Repiblik Dominikèn, menm jan tankou Ayiti, petèt nan yon nivo mwend, paske yo menm yo gen sètèn responsablite ke yo kapab pran, paske yo gen yon sètèn otonomi nan seri de bagay, men kanmenm, yo viktim, yo depann de titèl Lèzetazini, sou yon bann aspè. Sitou nan aspè ki lye a kesyon de sekirite nasyonal oubyen de bagay sa yo. Donk, se yon dosye ki pral etidye nan plizyè nivo. Sa vle di ke gen de envestigasyon yo pral fè, gen nan plizyè nivo avan ke yo panse y ap pran yon desizyon, si y ap kenbe yo ak si yo p ap voye yo. Vwala, n t ap koute Yves Marie Chanel sou arestasyon ansyen majistra Pòtoprens Youri Chevry, e ki li menm ki arete yè, kontrèman a enfòmasyon ki t ap sikile pandan tout jounen an, Youri Chevry toujou an Repiblik Dominikèn, yo pa voye li ann Ayiti. Gen Rezo Nasyonal ki ap defann dwa moun, RNDDH, ki ekri Ministè Afè Etranjè Repiblik Dominikèn, Mesye Roberto Alvarez, pou mande li pwoteksyon pou ansyen majistra Pòtoprens lan, Ralph Youri Chevry. Di, Mesye le Minis, Rezo Nasyonal k ap defann dwa moun, RNDDH, yon òganizasyon pwomosyon k ap defann dwa moun ki chita ann Ayiti, preokipe anpil aprè arestasyon Repiblik Dominikèn, 14 fevriye k sot pase la, Ralph Youri Chevry, ansyen majistra Pòtoprens. Enben, nou ap atire atansyon w sou stati mesye Chevry ki fè objè pèsekisyon politik nan peyi l. 8 oktòb 2020, Ralph Youri Chevry, Direksyon Santral Polis Jidisyè te tande li. Aprè sa, yo te kite l ale lakay li. Poutan, 6 fevriye 2021 an, ajan Lapolis Nasyonal Dayiti te ale lakay li, yo kraze baryè l, yo kraze yon ak yon machin. 8 fevriye 2021, yo lage yon avi de rechèch dèyè li. Se Polis Nasyonal Dayiti lage yon avi de rechèch dèyè l. Avi de rechèch sa a, enben, se aprè yon jij Lakou Kasasyon, jij Yvikel Dieujuste Dabrésil, te jwenn arestasyon l 6 pou louvri 7 fevriye 2021 an avèk 17 lòt moun, don yon wo grade PNH la, enspektris jeneral Marie Louise Gauthier. Enben, yo ta pral gwosi, yo ta pral ogmante kantite prizonye politik ki genyen nan peyi a. Mesye minis, jodi an gen yon vag pèsekisyon kont opozisyon politik la, don plizyè manm ki deja fèmen nan prizon e aktyèlman ann Ayiti, yon fason e li se klè, enben gen yon terè ki genyen nan peyi a. E yo kwè genyen yon eta de syèj ki vle enstore ann Ayiti. Fas ak sitiyasyon sa, enben, Ralph Youri Chevry, li pè pou lavi li, li te oblije mete li akouvè, li t ap chèche yon, li ap chèche refij sou teritwa dominiken an, enben, letan pou demokrasi retounen ann Ayiti. E se poutèt sa, lè n konsidere diferan dokiman, stati refijye tankou Konvansyon Jenèv 1951 an, Pwotokòl 1967 ki pale de stati refijye e Repiblik Dominikèn ratifye premye ak 4 avril 1978, Deklarasyon Katajèn an 1984, Deklarasyon New York sou stati refijye siyen 193 peyi te siyen e avèk tankou yon pak mondyal sou refijye yo, enben Rezo Nasyonal ki ap Defann Dwa Moun, RNDDH, solisite bò kote ministè a tout pwoteksyon posib pou ansyen majistra kapital ayisyèn nan, mesye Ralph Youri Chevry, ki dwe benefisye yon stati refijye politik. RNDDH pwofite pou enfòme jodi a ann Ayiti, tout ide ki kontrè ak volonte ansyen prezidan Jovenel Moïse, manda l fini depi 7 fevriye 2021 an, jan atik 134.2 konstitisyon ayisyèn nan di sa, enben yo reprime avèk vyolans. Se lapolis ki reprime yo avèk bandi pouvwa an plas la. Nou espere kominikasyon sa ap atire atansyon RNDDH, enben voye yon salitasyon respektyez pou ou, Mesye le Minis Pierre Espérance, direktè egzekitif ki siyen lèt sa, yon lèt tou louvri yo ekri Minis Afè Etranjè Repiblik Dominikèn, Mesye Roberto Alvarez. Jounal la kontinye sou antèn radyo Kiskeya. Gen Mèt Reynold Georges ki anonse gen demach ki ap fèt pou tout moun ki te jwenn arestasyon yo ansanm avèk jij lakou kasasyon Yvickel Dabrésil libere. Selon Mèt Georges, li pa nòmal pou lajistis libere majistra Dabrésil alòske moun ki te anplwaye l yo fèmen nan prizon. Li akize Jovenel Moïse ak minis jistis defakto a, enben ki kenbe moun yo nan prizon. Mèt Georges fè konnen se kanaval ak grèv e jij yo ki fè moun yo poko libere. Nou ap envite w koute Mèt Reynold Georges nan mikwo Vilner Joseph. Akoz peryòd kanaval la, pa gen anyen ki ko fèt, sinon de planifikasyon. N ap kontinye travay pou nou jwenn elajisman tout moun sa yo, paske il y a un principe en droit qui veut que l'accessoire suit le principal. Si l'honorable juge à la Cour de cassation, Maître Yvickel Dabrésil, jwenn liberasyon li e ke yo jije ke arestasyon an pa t gen plas li menm, paske jij Dabrésil pa gen kalite pou yo arete l, sinon ke pou l te parèt pa devan la Haute Cour de Justice. Bon, etan done ke nou anfas yon gouvènman temerè e chimerik, ki pa respekte okenn lwa, okenn konstitisyon. Sèl lwa yo respekte, li rele Jovenel Moïse. Se li k lwa, paske li di w se yon demokrasi ala Jovenel. Yo prese lage jij la, men nou te fè yon sèl demann pou tout moun nèt. Mèt Georges, n ap pale la, nou konnen aksyon an habeas corpus la pa t bay rezilta, piske se yon jij denstriksyon ki libere l. Sèke aksyon habeas corpus la, n pa ka pale de li. Kounye a, èske jij enstriksyon Kwadèboukè a, se li k ap enstwi dosye tout moun sa yo? Monchè, m pa dakò avè w ditou. Habeas corpus la di klèman ke li lage jij Dabrésil. Se sa òdonans la di, w pa kab di li pa bay, li pa pote fwi. Men se jij Petit E sou sa, e sou, non, non, non. E sou, se sou sa jij denstriksyon an chita sitou pou l voye l ale. Pa dakò avèk mwen, se pa òd dwayen an ki te pran syèj kòm jij de libète ki te voye mèt Yvickel Dabrésil lakay li, se jij denstriksyon an. Ou fè tankou se pa an Ayiti w ap viv. Ou pa konnen tou ke Jovenel te di l pa lage l, ke wi, swadizan minis lajistis la te di ke yo p ap egzekite desizyon an e yo sanksyone yon grefye ki te syeje paske lòt grefye a yo te fè l kouri. Donk il faut tenir compte de tous ces événements téméraires et chimériques. Jij denstriksyon an se reprann li reprann desizyon habeas corpus la pou l libere l. Mwen menm m pa dakò aske pou ap vin di m se pa aksyon, se pa desizyon. Pou gon desizyon k soti epi w ap di se pa li menm. Monchè, il faut respecter la décision d'un juge. Jij la rann yon desizyon klè e nèt pou yo lage li. Se lafòs ki kenbe l. Lafòs se lajistis, nou tèlman gon jij desizyon nan men nou, n al nan prizon an, nou tout nou desann nan prizon an. Yo di yo pa ouvè pòt, yo gen enstriksyon de minis jistis. Bon, sa w ap di la? Mèt Jòj, òdonans dwayen an pa egzekite, w ap dakò avèk mwen tou? Li vin egzekite. Kèlkeswa lè l egzekite a, li egzekite, se sou li. Se òdonans Se sou li sitou jij enstriksyon an apiye. Nan dosye lòt moun yo, èske se aksyon habeas corpus la?